Bonjou, bonswa, sa pral depan de kilè w ap gade videyo sa. Non pa m se Jackson Jean. Jodi a mwen vini avèk yon lòt videyo pou ou, kote ke m vin pataje yon bagay avè w. Gen anpil moun ki konnen l, konsa tou gen anpil moun ki pa konnen l. E gen moun ki konnen l ki inyore l. Kisa l ye? Jodi a m vin di w sispann plenyen. Ou plenyen twòp. Ou mete vi prive w nan lari twòp paske lèzòm fòkè. Ou pa janm konnen lè w plenyen, ou plenyen, ou plenyen, dèfwa ou konn vin yon obstak pou pwòp tèt pa w. Dèfwa ou konn vin yon pwoblèm pou tèt pwòp pa w. Hein, ou pa konnen sa? Jodi a, si w te konn fè sa, pa fè sa ankò. Dèfwa gen moun ki tonbe plenyen nan travay yo. Gen moun ki tonbe plenyen nan lekòl la. Gen moun ki tonbe plenyen nan biznis lan. Jodi a, m vin di w si w te konn fè sa, pa fè sa ankò. Pa fè sa ankò paske lè w plenyen bay moun, dèfwa, li konn vin parèt yon obstak pou ou. Jodi a mwen vini avèk ti videyo sa pou m di w, si w te konn fè sa, pa fè sa ankò. E si w gen yon moun pou plenyen nan pye l, li rele Letènèl dèzame. Paske se sèl li menm ki p ap mete w nan lari. Se vre ou kapab gen yon konseye, ou kapab byen avèk yon moun, ou gen yon pwoblèm k ap pase w, ou rele l, ou eksplike l. Men ou pa kab eksplike l tout bagay. Gen moun ki menm oze yo, yo eksplike tout sa k ap pase anndan fwaye yo. Si w te konn fè sa jodi a, m di w pa fè sa ankò. Paske lèzòm fòkè. Menm moun sa w ap eksplike koze w la, dèfwa, li konn mete w nan lari. Ou wè kòman sa ta pa ka lèd pou ou? Pandan w fè tout rès vi w w ap plenyen, yon jou, ou vin ap pwospere, kòman w pral santi w devan moun sa yo? Ou pa ka manje, w ap plenyen. Ou pa gen kòb nan pòch ou, w ap plenyen. Hum? Jodi a, m vin di w, si w te konn fè sa, pa fè sa ankò. Paske sa s on pwazon li ye pou ou. Sa s on pwazon li ye pou ou. Se vre w kapab gen yon konseye, jan m sot di l la. Men yon konseye avèk rezèv. Paske plis w ap plenyen, plis w ap fè bak de reyisi w. Sou kèlkeswa fòm lan, pa plenyen bay pèsòn. Paske w se pwòp reyisi w. Konsa tou, ou ka pwòp echèk pa w. Ou menm k ap gade ti videyo sa. Sa m di w yo. Ou ka pa mete yo an aplikasyon. Men, lè w fè yon analiz, w ap di wi, sa m di an se vre. Paske lèzòm fòkè. Pran desten w an men. Kriye nan pye Letènèl. Pa kriye nan pye lòm, paske lè w kriye nan pye lòm, koze w ap nan lari. Nenpòt ti bagay ki rive w sispann plenyen. Ou plenyen twòp bay lavi. Ou plenyen twòp. M vin avèk ti videyo sa pou m di w, pa fè sa. Pa fè sa si w te konn fè sa. Pa fè sa. Paske lè w fè sa, ou konn vin parèt yon obstak pou pwòp tèt pa w. Pa bliye, non pa m se Jackson Jean ki vini avèk ti videyo sa pou l di w sispann plenyen bay lavi paske lèzòm fòkè! Ou menm ki sot ap gade ti videyo sa, ti konsèy sa ke m pote a, ou kapab kite yon kòmantè pou mwen. Ou kapab abòne avèk chanèl YouTube mwen an. Konsa tou ou kapab like paj Jackson Motivation an sou Facebook, silvouplè. Ou kapab fè sa pou mwen. Ou kapab fè sa pou mwen. Silvouplè, li pap koute w anyen si w like paj Facebook mwen an. Oubyen si w abòne avèk chanèl YouTube mwen an. Silvouplè. M konte sou prezans ou. Pa fè sa. Abòne avè m. M ap abòne avè w. Mèsi.